Hi everybody. Bonswa tout moun, bonswa frè m ak sè m yo. Ankò yon fwa mwen vle di nou byenveni sou chanèl mwen Les Roses Choisis. Ebyen jodi a ankò yon fwa n ap pale de ankèt k ap fèt an Ayiti osijè de asasina ansyen prezidan nou an Jovenel Moïse. Nou la, n ap swiv ankèt la k ap kontinye. Bagay la vire, li tounen envestigasyon sou envestigasyon. Y arete anpil moun, voye manda darè dèyè anpil moun. Anpil moun bay temwanyaj yo, anpil moun di sa k te pase. Jiskaprezan, yo pran moun ki te nan konplo yo, moun ki te peze revòlvè a pou fè krim yo, men moun ki tèt entèlèktyèl yo, yo pankò janm bay non yo. Se tankou se yon labouyi cho se akote y ap manje, yo pankò janm ka rive nan mitan manje a. Manje an cho! Ebyen, nan gwo venteyinyèm syèk sa a, kote yon prezidan asasinen andan lakay li, pa youn nan moun ki t ap gade yo blese. Gen temwen ki te la, nou ka konprann sa. Gen moun k ap oblije pa ka pale akoz de petèt si yo pale lavi yo an danje. Men fò jistis fèt pou prezidan sa. Fò jistis fèt pou prezidan Jovenel. Paske tout bagay yo la. Gen moun ki konnen sa k pase a, ki te la lè sa t ap pase. Menm si yo pa ka pale jan pou yo ta pale, men verite an konnen. Pèp ayisyen an pa ka ap rete nan biznis as always konsa. Sa vle di, menm sa k konn fèt nan peyi afriken yo, kote y asasine prezidan, epi lankèt pa janm ka abouti. Nou menm, nan venteyinyèm syèk sa an Ayiti, se premye fwa nou wè gwosè tonton koze sa. M pa politisyèn non mezanmi, m pa konn anyen nan politik. Men se swiv m ap swiv yon seri de bagay. E sa fè mal. Sa fè mal pou yon gwoup moun ta deside y ap detwi yon prezidan, y ap asasinen yon prezidan. Tout moun konn ki moun ki otè entèlèktyèl yo. Yo soupsone omwen rele moun yo pou fè depozisyon devan lapolis. Anyen de tout sa pa fèt. Se tankou yo pran pèp ayisyen pou yon bann egare e nan gwo venteyinyèm syèk sa avèk teknoloji moun yo pa ka fè sa yo te konn fè lontan an menm jan an pou yo vin ba w menm laboulòk la epi pou yo konprann ke Tout bagay ayisyen pral bliye tout bagay ayisyen pap ka bliye gwo tonton koze sa. Si son pèp ki te mache yo te pran prezidan an yo touye li apre yon tan yo ta bliye pètèt men pou tout mati sa yon moun pase je y pete pye y kase kòt li yo menm di lòt bagay, bagay sou bagay, epi y ap eseye fè nou bliye. Kounye a, lòt envestigasyon ap vin sou lòt envestigasyon. Non, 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 non. Fòk jistis fèt, fòk prezidan Jovenel jwenn jistis. San sa, nou pa menm bezwen eli lòt prezidan ankò. Chak fwa yon gwoup moun pa renmen yon prezidan, y ap just rantre lakay li, peye mèsenè, voye vin asasinen l. Epi lè sa y ap di se Ayisyen ki pa bon. Pèp ayisyen se ti landeng, yo toujou di se on pèp ki rezilyan anpil. Kou sa, yo mande fòk yo wè jistis, e fò tout moun ki te rantre nan koze a, ki te bay konsèy, ki te ede avèk lajan, fòk moun sa yo al devan lajistis. Pa ka gen enpe moun ki ka ale, epi enpe lòt moun pa ka ale. De tout fason, Prezidan Jovenel, kèlkeswa kote w ye, nou p ap janm bliye w. Nou p ap janm bliye w. N ap mande jistis pou ou jiskaske nou jwenn jistis. Mwen menm, kòm mwen toujou di yon moun, se pa paske m te patizan oubyen m te kont. On sèl bagay mwen konnen, on moun, on pitit Bondye, pa sipoze pou yo matirize nou konsa. Sa fè nou lapenn, sa kontinye ap fè nou lapenn, e n ap pran on ti brek, sa vle di n a fè on ti sispann mande jistis lè nou jwenn jistis. Mwen, Madam Moïse, ke poze kandida kòm prezidan. Li poze kandidati. Mesye! Ha, fò m fè w konpliman, madanm, m pa janm wè yon fanm gen kouraj konsa. M pa t ap kapab, non. Yo toujou di m twò emosyonèl. Genlè se vre. M pa t ap gen kouraj, m pa kwè m t ap ka gentan kanpe pou m poze kandidati pandan m panko menm fin fè dèy mwen. Epi tou, lè nou gade, m ta renmen konnen, je suis curieuse, j'aimerais savoir, sou ki pati politik ansyen premyè dam nan pral poze kandida l la? Èske se toujou sou pati Tèt Kale oubyen? Bon mwen menm fò m ta fin fè dèy, fò m ta fin kriye, fò m ta fin rele, fò m ta fin plere, fò m ta fin kòmanse, menm si m p ap janm bliye men fò m ta kòmanse pran yon ti brek anvan ke m ta panse a sa. A, madanm nan se yon madanm ki gen kouraj, ki gen fòs. M panko wè sa mwen menm, m pa t ap ka fè sa vit konsa paske m aji sou lemosyon anpil fwa, m pa konn si se yon defo, si se yon kalite. Antouka, n ap swiv lèzevenman. N ap gade si se vre moun sa yo ap kite sa pase konsa vre. De tout fason, si yo kite l pase konsa, chak fwa yon moun bezwen nou nonmen yon prezidan, n ap wè yon pwoblèm paske nenpòt moun ki fache avè l, ki gen kòb papa, y ap touye prezidan jan yo vle. Frè m ak sè m yo, kenbe je nou ouvè pou nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel. M ale. M poko fini non avèk videyo a. Men m vle di nou Ayiti p ap peri. Ayiti ap viv. E sa k ap pase la yo se ap temwayaj lè peyi nou vin bèl, lè peyi nou chanje, lè nou gen bon jistis nan peyi nou pou nou di men sa k te konn fèt apati de asasinasyon prezidan Jovenel la sa pa t ka fèt ankò. Ayibobo pou nou tout. Ke Bondye m nan, Bondye zansèt mwen an beni nou tout byen beni. E mèsi a tout moun ki renmen, ki abòne, ki pataje, ki fè kòmantè. San nou, chanèl la pap ka gwo. Li pap ka grandi. Men avèk nou tout bagay posib. Merci mes frères et sœurs. Pandan m ap di sa jodi an m ta renmen pale nou de yon ti pyès. Yo rele sa TPS, se sa vle di yon stati tanporè pwoteje ke yo bay Ayisyen la a. Yo te konn bay li deja depi aprè tranbleman de tè 2010 la. Tanzantan, yo te renouvle l, yo te renouvle l, jiskaske an 2019, Prezidan Trump te vin di l ap pral kraze sa. Men, gwoup Haiti Caucus, t ay nan kot, e Prezidan Biden te vin ba l on ti tan toujou pou jous oktòb, 4 oktòb 2021. Sa k fè m ap eksplike nou sa, se paske chanèl mwen an, mwen vle l about on chanèl ki pou eksplike moun, frè m ak sè m yo k pa pale anglè yo, sa k ap pase nan peyi an. E chak fwa ke m jwenn opòtinite pou m pote on ti bagay pou nou, m ap chache pou m pote l pou nou. Ebyen, kounye a, gon gwoup demokrat ki te mande Prezidan Biden pou l pa depòte moun ann Ayiti, okontrè pou l bay moun yo stati pwoteje tanporè a de 3 out 2021 pou jiska 3 fevriye 2023, pou 18 mwa. Avèk stati sa a, lè w ap fè aplikasyon pou li, w ap ka travay nan peyi an pou tan an, pou 10 mwa, 18 mwa y ap bay lan. Alò m pa konnen si aprè 18 mwa, kisa y ap fè ankò. Isit, toujou gon bagay ki rive. Èske y ap bay tout moun yo rezidans ki ta gen TPS la? M pa konnen. Èske y ap extend li ankò, sa vle di alonje li ankò pou moun yo ka viv, paske yo di gen twòp vyolans ann Ayiti pou kounye a aprè asasina prezidan an, gen twòp avèk pandemi, epi ensekirite, pwoblèm. Si yon moun te isit deja ou te ilegal, oubyen ou te vini, te mèt ou te vini 29 jiyè, se jiska 29 jiyè. Si w vin aprè 29 jiyè, ou p ap elijib pou w ta fil pou aplikasyon sa. Pou w fil pou aplikasyon sa, m kwè fòm nan rele I-821 pou w ta fil. Men, s on moun espesyal ki pou fè l pou ou, moun ki fè imigrasyon. Sa vle di, gon seri de biwo isit, kote moun yo fil aplikasyon pou moun. Pa egzanp, m p ap fè reklam pou li non, men m konnen m gon kouzin mwen nan Little Haiti ki nan North Miami Avenue, nan Titanic Insurance, ki fè sa byen, ki fil sa. Donk, frè m ak sè m yo, si nou la nou ta renmen rete legalman nan peyi an, nou te la deja, nou konn sa k ap pase nan peyi nou, kote nou pa ka viv nan pwòp peyi nou pou le moman. Nou anba anpil strès, nou ta vle fil aplikasyon, chache moun ki fè sa pou nou fil. Se konsa tou nou ka rele Department, tann mwen yon moman, mwen kwè, USCIS. Sa vle, se depatman ki okipe pou yo fè moun rantre isit legal. Ou ka rele, ou ka rele yo pou mande enfòmasyon. US Citizenship and Immigration Services. Se depatman sa a pou nou ka rele, li rele USCIS. Nou ka vizite yo sou konpitè sou uscis.gov/tps. USCIS Contact Center, nou ka rele yo nan telefòn 1 800 375 52 83. oubyen 1 800 767 18 33. Si w fèk ap vini 30 jiyè, premye out, 2 out, ou pa eligible. Men si ou te nan peyi a deja, ou elijib. Merci beaucoup. Ayiti pap peri lap viv. Viv Ayiti. Ayibobo. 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 Viv pèp ayisyen an. Mwen renmen nou anpil. Kontinye soubskri, renmen, like, abòne sou chanèl la.